tout moun ap pale de li, se li menm tout moun ap swiv, se li menm tout moun ap eseye jere. Se kanmenm yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil ke lemond ap viv la jodi. Sa k ta di sa, ki sa k ta mete n nan kesyon kowonaviris, ki sa k ta mete n nan kesyon sa a? E se kanmenm yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Fò m di nou tou ke nonb lan, l ap ogmante konsiderableman, l ap ogmante anpil, menm si medsen yo espere ke byento y ap jwenn kanmenm yon fòmil, yon vaksen si w vle, yon remèd a kesyon viris sa. Se kanmenm yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. Lafrans ap ogmante, to yo ap ogmante anpil, anpil, anpil. Epi gen moun ki pa rele li konfinman, men yo rele l anprizonman, piske gen anpil moun ki oblije fèmen lakay yo. Se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, Jean Ismaël Valestin. Enben, chif yo, yo anpil. Itali, 69 176 ka. Genyen 6820 moun ki pèdi lavi yo. Epi genyen tou, se kanmenm, bon, bagay sa a, li tèlman vin yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. E se kanmenm de moun ki chak moun nan nivo pa yo ap di men nan ki nivo peyi yo ye. Antouka, Etazini gen anpil ka, vrèman gen anpil ka ki kote ke moun ap tonbe. Gen yon jenòm la ki gen 28 an ki mouri lakay li avèk kesyon kowonaviris se an Frans. Anfèt, sitiyasyon an l ap dejenere de jou an jou atravè lemond e lakay pa nou tou bagay la li on ti jan difisil. Gon voice k ap sikile la, èske li vrè, èske l fo? Men mwen menm m toujou di moun yo sa, fò leta kominike trè souvan, fòk li bay de eleman denfòmasyon sou kesyon viris sa, paske jiskaprezan nou pa genyen enfòmasyon yo a tan reyèl, kontrèman avèk dotre peyi kote ke yo toujou enfòme piblik lan. Jean Ismaël Valestin, bonswa, kouman w ye? Bonswa Guerrier Henry, bonswa Luckney Pierre, bonswa tout oditè Radyo Mega emisyon Boukante Lapawòl. Ou t ap pale pou mond lan, ebyen ann Ayiti kòman sitiyasyon an ye? Se 7 ka ki konfime ofisyèlman, piske depi yè swa n te deja pale sa nan Boukante Lapawòl, men yo prelve 44 ka deja, genyen rezilta ki disponib pou 44 ka a, tès negatif se 37 e ka konfime se 7. Artibonit yo prelve 3 ka ki rezilta disponib lan se te 3, negatif se 2, yon ka konfime. Nan depatman Sant, yo tès pou 3 moun e gen rezilta disponib se 3, Tès negatif se 3, ka konfime 0. Nan depatman Nò, se 3 tès pou 3 moun, rezilta disponib se 3, negatif se 3, ka konfime 0. Nòdès, yon prelèvman, rezilta disponib 1, negatif se 1, ka konfime 0. Nan depatman Lwès, se 26 moun yo tèste, 26 rezilta disponib, 22 negatif, 4 ka konfime. Nan depatman Sid, se 3, 3 rezilta disponib, tès negatif se 3, ka konfime se 0. Nan depatman Sidès, se 5 yo tèste, rezilta disponib se 5, negatif se 3, ka konfime se 2, sa ki ba yon total 44 prelèvman, 44 rezilta disponib, 37 ka negatif, 7 ka konfime. E tranch daj yo, de 0 a 19 an Guerrier Henry se 3, nonb de ka prelve, rezilta disponib se 3, ka non konfime se 3, ka konfime 0. De 20 a 44 an se 25 ka, 25 rezilta disponib, 21 ka non konfime, ka konfime se 4. 45 a 54 an, 22 prelèvman, alò 12 prelèvman, rezilta disponib se 12, 10 ka non konfime, 2 ka konfime. 65 a 84 4 lane, se nonb de prelèvman se 4, rezilta disponib se 4, ka non konfime se 3, ka konfime se 1. E sa ki ba w yon total de 44 ka, de 44 prelèvman, rezilta disponib se 44, 17 ka non konfime, 7 ka konfime e pou Ayiti, Guerrier Henry. Jisteman, men Lachin toujou te genyen plis moun ki atrape viris sa, li te a 80 171, genyen 3277 moun ki mouri e 61 644 moun ki geri de kowona. Itali menm genyen 69 176 moun, li genyen 6820 moun ki mouri, 1045 moun reprann yo. Etazini Damerik la 53 740, 706 moun mouri, gen 8 moun ki reprann yo. Espay 39 873 ka ki konfime, genyen 2696 moun ki mouri. 183 moun reprann yo. Almay, 31 370, 133 moun pèdi lavi yo, 25 moun rekipere yo. Iran, 28 811 ka, 1934 moun mouri, 2959 reprann yo. Epi genyen Lafrans ki a 22 300 moun ki genyen, 1100 mouri e gen 12 ki refè totalman. Fò m di nou ke peyi kote ke ka yo mwens, se Siri ki gen yon grenn, Somali ki gen yon grenn, Sen Vensan avèk Grenadin ki gen youn, epi Mozanbik eksetera, zòn sa yo gen youn. Alò, yon mouri, yon moun mouri oubyen ka ki konfime? Non, zewo mouri, pa gen moun ki mouri nan liy sa yo menm ditou. E nan liy moun ba sa yo, sèl kote se Kosovo ki gen 2 ka, gen yon moun ki mouri, epi genyen tou Ganbi ki gen 2 ka, gon moun ki mouri, apre sa La Dominik gen 2, Zimbabwe gen 3, gon moun ki pèdi lavi li, epi Soudan gen 3, gen yon moun ki mouri tou, Sen Batèlmi gen 3 ka, Liberya genyen Liberya genyen 3 ka tou, e. Alò gen 3 moun ki 3 moun ki mouri. Gen 3 moun, wè, sa vle di 3 ka. Donk sitwayen te di gen 2 ka moun. An wi, prezidan te di gen 2 ka moun, 2 ka moun. Wi. Antouka, antou se prèske tout zòn nan genyen l, men Bahamas gen 4 moun ki mouri e Ayiti gen 6 moun ki, anfèt 7 moun. Ki ka ki konfime. Ki konfime, epi gen 0 moun ki mouri. E menm si nou konnen ke gen anpil depans ki fèt pou moun yo, vrèman gen anpil depans, enben kay vwazen an, La Repiblik Dominikèn, malerezman, genyen vreman yon bon ti kantite ka e genyen plizyè moun ki mouri. Nou pral gade trè, trè rapidman La Repiblik Dominikèn nan ki nivo ke l ye. Pa bliye, se li ki pi pre nou la, se vwazen nou. Nou dwe toujou enterese avèk Repiblik Dominikèn ki jodi an gen 312 ka e gen 6 moun ki mouri Sendomeng. 312 ka, se kanmenm bokou. Wi, wi, wi. Men se 2 ka ki konfime. Men gen anpil jefò k fèt, 312 ka, 6 mò, se anpil jefò, Guerrier. Anpil jefò k fèt e deja ou t ap remake yè Repiblik Dominikèn deja kanpe on lopital trè rapidman tou yo menm. Yo degaje yo met on lopital kanpe vit vit la pou kapab resevwa 2 moun ki atenn oubyen ki enfekte de viris sa a. An Ayiti, èske gen posiblite pou yo konnen konbyen moun efektivman ki gen kowonaviris? M pa si, paske mwen menm gen plizyè moun, paske gen yon efè psikolojik ke l fè sou de moun, mwen pale avèk plizyè moun ki di m ke yo pa santi yo anfòm, gòj yo ap grate yo, y ap touse, yo anrime, e yo gen tèt fè mal. Kòmsi, men se li kanmenm e trè psikolojik. Mwen sonje lè yo fèk bay rezilta a, Mwen menm tou m te nan yon sitiyasyon difisil kote ke m te santi gòj mwen ap grate m, epi gen yon ti tous de tanzantan. Epi m di tèt mwen, men sa k pase la a? Ki pwoblèm ki genyen? Men se de, e lè m pale avèk plizyè moun, se pa sèl mwen menm, se plizyè moun, en, ki de tanzantan ap santi genyen de sentom, men se pa de sentom ki egziste vre. Se estrès ki fè sa. Sansasyon. Se efè psikolojik trè rapidman li fè sou ou, epi li mete w nan sitiyasyon sa. Aswè a n ap gen pou n pale ankò avèk doktè Noël, Ernst Noël. Men jodi an, se vre gen kowona, men se anivèsè zanmi nou, frè nou, Gabriel Paul Robertson, ki fèt on 24 mars. Gabriel, joyeux anniversaire, happy birthday, cumpleaños. Gabriel ki jodi an, bon, misye te pati on 24 mas tou, misye gen 10 an, jodi a fè misye 10 an depi misye kite peyi an, e li poko tounen. Èske l ap tounen byento? On ne sait pas. Kòm gen coronavirus. Gabriel Paul Robertson, joyeux anniversaire mon frère, kenbe la, sante epi anpil kouraj, piske gen anpil bagay pou yon nonm regle nan mond sa a. Mizapa de kesyon coronavirus lan, men aktyalite yo pa kanpe, piske jodi an, genyen kokennchenn baz oubyen gang ame sa, gwoup ame sa ke yo rele 400 mawozo an, jodi an nèg yo fè on gwo resèt piske yo vòlè anpil machin. Nèg yo vòlè anpil, anpil, anpil machin jodi an ki t ap fè zòn nan, nèg yo vòlè machin yo e yo rantre avèk yo nan baz yo. Mwen genyen on sitwayen ke m pral pale avè l la, ki li menm tou viktim de kesyon sa. Nou pral fè on ti pale avèk li anvan n al jwenn doktè Ernst Noël. Ernst Noël, nou pral pale avèk sitwayen sa ki li menm se on viktim piske mesye baz 400 mawozo yo sezi oubyen vòlè on machin li. Alo, bonswa, e oditè. Mwen se Jean Hosner. Ok, misye pa disponib malerezman. E n ap eseye fè kontak la ankò yon dènyè fwa, Evaneste, pou ke nou kapab fè yon ti pale a misye, paske pandan y ap pale de kesyon kowona, gen yon bann lòt bagay k ap regle tou. Site Solèy tou gen sitiyasyon pa bon. Fòk mwen pale kanmenm avèk Iska pou m konnen de kwa il en est, piske yo di m Gabriel vle gen kontwòl tout site a nan men l. Misye mete Matyas deyò. Matyas se li menm ki te ap dirije Boston depi apre arestasyon Ti Jozèf. Ki Matyas w ap pale de li? Chèf gang Boston, li rele Matyas. E se pa Matyas ki nan mawon an, ki nan kache a. Se paske se moun Site Solèy li ye, tou sa k fè m poze. Wi, lòt Matyas sa, misye kache depi kèlke tan. E li pa la ankò depi apre. Yo ka ba misye ti chans la pandan kowona la. Non, okontrè, e kounya pou misye ret lakay li pou li pa soti ditou. E tout, paske tout moun ap pale de lòk. Ok, sa vle di ke misye ap tou konfine lakay li la, li pa gen enterè pou l soti. Men, e nou sonje Ti Ougan te mouri, ok, nou sonje Ti Jozèf te tiye Ti Ougan, e Ti Jozèf ta pral pran plas la avèk èd, èd byen si Ti Gabriyèl. Enben, lè misye pran bal, nou sonje, e avèk afwontman gwoup ame, Ti Jozèf pran bal, yo arete l nan lopital Medsen San Fwontyè, se Matyas ki vin dirije. Depi kèlke tan, Matyas te kòmanse ap bay sèten nan sòlda l yo pwoblèm, li t ap ba nèg yo, li te met nèg yo nan sitiyasyon difisil. Enben, Gabriyèl, kounye a, paske fò m di w, Boston, nan zòn sa a, gen plizyè sòlda ki te ansanm avèk Ti Ougan ki vin pase anba zòd Ti Jozèf ki kounye a te anba Matyas, men anpil nan nèg sa yo te kite Matyas paske yo te estime ke Matyas t ap mal jere yo. Enben, jodi a, Ti Gabriyèl, se li menm ki deside foule sòl la, mete pye l atè, mete pye l sou sòl la, pou l kapab rekipere plizyè espas nan site a. Èske l ap rive pran Belekou tou, piske Iska se nan Belekou l ye? Se yon sitiyasyon ke n ap swiv, men anpil moun deja pèdi lavi yo, e malerezman, n sonje te genyen baz Udmo a ki te nan Site Solèy pandan mouvman lòk opozisyon an, enben yo te mete mesye sa yo deyò, nou sonje yon gwoup manifestan te al piye komisarya a e mete tout polisye yo nan lari, ki fè ke baz UDMO a yo te oblije transfere l sou Channmas nan ansyen lokal ministè enteryè la. Se yon sitiyasyon ki trè difisil. Yo aprann mwen ke Mathias retounen nan Boston. Èske l toujou ap dirije toujou m pa konnen men yo fèk aprann mwen la misye retounen nan zòn Boston. Antouka n ap gen pou nou remoute avèk kesyon sa a toutalè. Antouka Etazini chif la ogmante se 700 moun ki gentan mouri. Li te 691 kounye a l pase a 700 moun ki pèdi lavi yo. Nou Jean Marie Pradel kouman w ye, kouman sante a ye? Mwen konnen ke kouman bagay yon ti jan difisil e n ap genyen pou ke nou fè yon ti pale. E nou ta dwe pale tou avèk Ernest Camille depi Kòniyon. Ernest, voye yon ti mesaj pou nou pou di n kou la. Nou ta renmen fè w konnen sitiyasyon moun zòn sa, piske se yon zòn fwontalyè ke l ye e Leta veritableman pa prezan. Jean Ismaël Valestin ap genyen tou pou l fè yon ti kòdinasyon aswè a pou ke omwen nou ka konnen prizanchaj la kouman l ye avèk Leta ayisyen. Men kounya, nou pral pale avèk Doktè Ernst Noël sou kesyon kowonaviris lan. Mwen genyen depi kèlke tan, m pa konn si se yon nouvèl m bay Jean Ismaël Valestin, misye se pa, misye te konn pi pre m lontan nan emisyon an, men depi kèlke tan, misye a 2 mèt de mwen. M vin plis renmen w. Ou, non, ou vin mwens renmen m. M vin plis renmen w. Ou pi lwen m. 2 mèt de ou a renmen m vin plis renmen w. Antouka, Doktè Ernst Noël, bonswa. Kòman w ye? Mèsi paske ou aksepte reponn a envitasyon n aswè a nan Boukante Lapawòl. Doktè Noël? Doktè Noël? Bonsoir. Doktè Noël? Non, non, se konsa l toujou ye. Se yon pitit li ki pran telefòn. Nan ki pral rele l. Ah, ok. Se yon pitit li ki toujou pran telefòn li, ki pral rele papi. Antouka, jisteman, nou fèk sot pale avèk Doktè Noël toutalè a. Wi, se yon pitit li ki toujou pran telefòn nan epi pou l al rele papi, pou l pase l telefòn nan. Ok, nou jwenn Doktè Noël. Doktè Noël, bonswa, mèsi paske ou aksepte reponn kesyon nou aswè a nan emisyon Boukante Lapawòl. Ankò. Bonswa. Alo, bonswa. Se ankò yon fwa yon plezi pou nou pale avèk 2 animatè k ap anime emisyon Boukante Lapawòl la e. Tout, e nou kapab di oditè e oditris ki pral tande enfòmasyon ke n ap pote aswè a. Di mwen, kouman sa ye, trè rapidman, kòm w ap travay nan ministè sante piblik, ou kanmenm gade aktivite a. Kòman eta despri nou menm k ap travay nan ministè a ye? Avèk kesyon viris sa a, kouman anbyans lan ye nan nivo ministè la? Bon. E di ke pratikman mwen menm mwen pi an retrè nan sa k ap pase dirèkteman nan kowonaviris lan, paske kòm mwen direktè pwogram nasyonal sekirite transfizyonèl, mwen plis ap mete an plas mwayen pou ke moun kontinye bay san e ke enfimyè avèk ki la ki pou bay sèvis ki pou pèmèt ke moun kontinye gen san malgre kowonaviris. Anbyans lan se kisa l ye? Se ke tout pwofesyonèl k ap travay nan sante santi e ke yo trè angaje nan sa k ap rive a la. An, paske pratikman, lè n ap gade sa k rive nan lòt peyi ki mye ekipe ke nou, lè n di tout jan, dabò, jan sistèm sanitè yo a, sistèm de sante pa yo a te ye, anplis, e kòman popilasyon an tou. Pou li edike, e ki avantaj sosyo ke popilasyon sa a te genyen tou, nou rann nou kont ke kowonaviris lan se pou popilasyon tankou pa nou an ki ase vilnerab, se yon kokenn danje ke l ye, men tankou nou menm nou kontinye di li, e fòk nou se yon jenerasyon moun. Pi fò medsen ke n genyen aktyèlman yo, se de moun ki genyen pratikman antre 30 e 50 an, e apati de se moman sa, se de moun ki konnen epidemi sida, se de moun ki pase 12 janvye, se de moun ki pase tou epidemi kolera. Donk m panse ke. Pratikman, yo kapab pase kap kowona a avèk tout difikilte ke sa ka genyen, men se pran dè mezi pou limite an kèlke sòt lè dega ke kowonaviris kapab fè. Kòm medsen, kòm teknisyen, m pral kanmenm kite, n ap toujou rete nan medsin nan, men se kanmenm yon konsiderasyon, se yon konsta. M pral eseye pèmèt ke ou fè nou konprann li mye dans la mesure ke ou kapab. Kisa k eksplike, selon ou menm, Doktè Noël, kontrèman avèk la République Dominicaine, si w vle, oubyen Etazini Damerik, Itali, Lafrans, e ke kondisyon sanitè lakay nou an, li lese a dezire, men nanpèch ke jiskaprezan nou kanmenm resanse 7 ka. Èske ta gen plis oubyen se teknikman nou pa kapab gen mwayen pou ke nou repètorye lòt yo, oubyen erezman se sa nou genyen jiskaprezan? Bon, onètman, fò m di li ke a quelque chose malheur est bon. E kòman n esplike sa? Nou se yon peyi ki te soti nan yon peryòd lòk, e ke sa vle di ke peryòd sa yo ke peyi a te lòk, tout lòt peyi t ap di resòtisan yo pa antre ann Ayiti. E answit, nou rantre nan yon peryòd desanm ki te gen anpil ensekirite. E la ankò, mesaj la se di ke Ayiti pa t yon tè dakèy pou moun kouri vini. E n ap ajoute, an janvye, te gen, janvye, fevriye, te gen kidnaping. E li di sa, wi, se sa, sa m rele ensekirite a. Ok, ok. E dènye okazyon ki te ka fè moun vini, se te kanaval la ki pa rive fèt. E m panse ke 3 faktè sa yo fè ke piske se yon viris enpòte ke l ye, li pa p te tou chita lakay ou, ki vin fè ke ou menm, kòm ou pa resevwa touris, ou pa resevwa anpil moun ki soti nan lòt peyi, li vin fè ke risk lan pou ou l pi fèb. Alò ke peyi ki gen, tankou Repiblik Dominikèn, yo menm, yo gen yon gwo afli touristik e youn nan peryòd touris ewopeyen e patikilyèman azyatik yo, yo menm yo vwayaje e anpil, se nan peryòd ke yo gen ivè lakay yo. Donk, sa vin fè ke desanm nan, se te peryòd, desanm, janvye, fevriye, se peryòd w ap wè ke anpil kwazyè fèt, anpil vizit fèt kote ki gen plaj, ki gen peyi cho. E sa kapab esplike ke pratikman ke nou menm nou touche bokou pli ta paske nou pa t jwenn vag sa. M panse ke li lojik pa rapò avèk sitiyasyon an. Men, e dezyèm bagay pou n rann nou kont tou, nou di nou gen 7 ka, men, lè n ap gade, se 7 ka sou anviwon 44 tès ki fèt. Ok. Ou konprann? E lè n ap gad chif yo, n ap wè ke Pòtoprens, nan rejyon Lwès la, gen 4, e Latibonit lan gen youn, Sidès la gen 2. Wi. Ou konprann? E nou te genyen pratikman 2 ka sispè sou anviwon an 7 depatman sou 10 ke n genyen yo, lè n ap pale de depatman, nou pa pale de outre-mer la. E moun dyaspora ki reprezante kounye a, sa n ta rele onzyèm depatman, n pa pale de li. Men nan 10 depatman n genyen yo, te genyen 7 ladan yo ke te gen de sispisyon ke gen moun ki te gen dwa touche. Fort heureusement, se sèlman 3 depatman ki gen ka. Men, par le fait ke gen de sispisyon, sa ta lèse panse ke sa ka gen de risk ke pa la suite ou jwenn ka nan depatman sa yo. Par kont, gen 3 depatman ke nou panse fòk te de mezi ki ta reyèlman fòt ki pou ta pran, ki pou ta pwoteje yo. E patikilyèman gen lè Nip, gen la Grandans e le Nòdwès ke jiska prezan pa t genyen, pa gen sispisyon de ka sispè ladan yo. Ok. E ke fò yo ta ka ranfòse mezi yo de manyè pou ta fè sa m ta ka rele, m pa di kanpe vwayaj, men de vwayaj kontwole. Kale kò nou moun Nòdwès. Konprann? Sa vle di, èske sa ta vle di ke, pa egzanp, pou depatman Grandans, nou ta menm di de moun, pa egzanp, de moun ki moun rejyon sa a ka fon ti rete lakay yo, pa desann nan Grandans pandan yon peryòd? Donk, mwen, se sa, se ke se ta menm rive e kontwole moun k ap vwayaje e ke, an kèlke sòt, redui vwayaj si l pa nesesè, se pa yon bagay ki trè, trè enpòtan, e menm si moun nan ap travèse anndan peyi a, fò yo ta asire yo, omwen ke yo teste yo. Oh, lè m di teste, pa al fè tès PCR la, eksetera, pou yo di si yo malad, men pran menm prekosyon n te konn pran nan ayewopò yo. Ok. Ou konprann? E pou anpeche ke yon moun ki gen lafyèv, pa egzanp, ki te Pòtoprens, rantre nan Nip, e nou konnen ke Nip lan gen 3 pòt dantre. Andeyò de, si n ap pale de vwa maritim, li gen yon pòt dantre Kafou Deriso Miragwàn, li gen yon pòt dantre, nou kapab di Vieux Boudaken, ki pral lage ou patikilyèman sou Lazil e sou Plezans di Sid. E yon fwa ke w antre la, ou kapab al retwouve w sou Ano epi w rantre Ansavo. E twazyèm nan, se rantre, se pa Kavayon k ap fè w rantre, k ap mennen w pratikman Baradè. E sou Baradè, tou pre Tito Denis. Sa vle di ke sa ka gen mwayen pou yo kontwole espas sa. Nòdwès gen pratikman 2 rantre pou al nan Nòdwès. Se oubyen ou pase pa Gwo Mòn, oubyen ou pase pa wout Mas Wouj la. Alò gen Obòy tou, si w ap sot nan nò. Gon lòt antre, gon lòt wout pa Bòy ki ta gen dwa al lakou sou Ansafolè, men l pa trè itilize. Konprann? Gon ti trase Bòy Pò Mago ki kapab mennen w Ansafolè. Donk, sa vle di ke zòn dantre sa yo, si w pase pa Lenbe, li kapab mennen w konsa la. Donk, fòk yo ta ka kontwole rantre sa yo. Answit, Grandans lan, se pratikman 2 rantre tou, men gen youn ki pa itilize. Gen wout pou ta pase pa Lèzanglè, e answit pou al tonbe Lèziwa, pou pase, apati de se moman la, Anse Dame-Marie, e pou rantre nan lòt vil yo. Epi gen lòt ke ou pou antre dirèkteman apati de kay, e pou pase Bomon, Wozo pou antre. Sa vle di ke gon nesesite, pratikman, pou gen de zefò ki pou ta fèt, ki pou redui vwayaj nan zòn sa yo, e si y ap fèt, ke yo fèt de manyè kontwole. Paske omwen gen 3 depatman k poko gen ankenn sispisyon sou yo. Alò, on ti rapèl sou depatman sa yo, ou di m ke se depatman Nip, Grandans e Nou di Nip, Grandans avèk Nòdwès. Nòdwès, se sa. Alò, Doktè Noël, ou eksplike 3 depatman sa yo ki pa gen de ka sispèk, si w vle l konsa. Nou konnen yo stope deja, entèdi tout vòl ayeryèn yo. Men èske sa ta vle di Leta ta dwe plis prezan nan fwontyè nou yo, piske La Repiblik Dominikèn se sa l ye jodi a avèk kowonaviris la? Wi. E mwen tande un ti peu lwen. Alò, èske Leta pa ta dwe plis prezan nan fwontyè nou yo avèk Sendomeng? Wi, bon, mwen panse ke pratikman Leta kapab pran dè dispozisyon. Konprann? O pli wo nivo, menm jan ke nou pran dè dispozisyon, ke nou mande pou moun ret lakay yo, ke nou fèmen lekòl, eksetera, nou kapab di kounye a ke moun ki pral nan zòn sa yo, ke l kontwole. Li posib. Men, lòt pwoblèm ke nou genyen, se pwopagasyon ki fèt an Repiblik Dominikèn nan. Paske pratikman, a mi jounen, yo te deja a 352 ka. E ki lese sipoze ke se vre ke nou gen yon fwontyè paswa, e si pwogresyon an kòmanse kontinye avèk menm ritm sa, e si depatman Sant avèk Nòdès, Nòdès pa prezante nan semèn k ap vini yo, si n pa prezante de ka menm jan avèk Sidès, paske menm jan ke nou gen enfòmasyon, yo gen enfòmasyon tou, kapab gon baskil k ap fèt kote fwontyè la. Ok. Konprann? Sa vle di ke la ankò, e fòk nou veye tou. Konprann? E si, paske plis pwogresyon, paske fò n rann nou kont ke zòn ki plis frape yo touristik, e ke prèske sou fwontyè nou an, pa tèlman gen enstalasyon touristik e dominikèn. Se ki fè ke si l ap pwogrese nan popilasyon an, pwobableman kapab gon baskil ki fèt bò lakay nou. Donk, la ankò, dispozisyon pran sou fwontyè a reyèlman, ki pou gen siveyans ki fèt pou nou konnen sa k ap pase. Paske premye bagay n ap ka santi, nou kapab wè se Ayisyen k ap tounen lakay yo. Wi, nou wè anpil, anpil k ap tounen. Wi, ou konprann, ou kapab wè, si yo rann yo kont ke bò lakay yo pi safe, y ap gen tandans vin bò lakay yo. Ok. Konprann? E se yon lòt bagay ke nou ka veye sou fwontyè a. Men, se pa paske nou gen 7 ka pou nou di ke jiskaprezan nou ke epidemi an kontwole. Fòk nou di ke nou sòm k'o debi. E ke fòk nou tann apeprè 14 a 21 jou aprè deklarasyon premye ka a pou n remake ki koub ke n ap genyen. Yè nou te resevwa doktè Delly ki te di nou klèman ke gen 2 ka, notam, 2 premye ka yo, kit se bèlj lan, e n ap pale de Frantz, e atis Roody Roodboy, li te di nou ke sante yo stab. Sa vle di ke yo pa, yo hors de danger, si m ka konprann kesyon stabilite a, menm si gen lòt enfòmasyon ki di ke, notamman le citoyen belge, li te nan oksijèn, se nan oksijèn ke l te ye, se te vantilatè ke yo te mete pou li, pou l te kapab respire. E èske jodi an, kèlkeswa moun ki gen kowonaviris lan, èske l oblije gen pwoblèm respiratwa la? Èske l oblije genyen l? Fòk nou di ke pwoblèm respiratwa la, se anviwon 3 a 5. Pousan moun ki rive ladan l. Men, gon bagay pou n konprann. E plis moun nan aje, e ke li gen deja yon seri de patoloji ki te egziste, tankou yon moun ki ipètandi, yon moun ki dyabetik, yon moun ki se yon gran fimè, ki deja asmatik oubyen gen yon ensifizans respiratwa oubyen yon ensifizans renal, moun sa a ka rive pi vit nan stad sa a. Boukante lapawòl. E ke li kapab.